Hello mes amours, se kijan nou ye? Nou konnen deja, se aktris nou Stella ki vin la, ki vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. So, m te gen pou m te fè videyo sa pou nou, pou m te mete l depi avan yè, so m pa t vrèman ko ka mete l paske m pa t vrèman gen moral la pou sa. Men jodi an mwen deside pou m mete l. Nou konnen avèk konfinman an, moun fèmen anndan kay, etc. Ou p ap vrèman fè anyen. Yon ti jan, nou konprann. So, videyo sa a, mwen fè l pou m vin fè yon ti pale avè nou, men avan tou, m ap remèsye nou chak ki abòne ansanm avèk chanèl la e ki kontinye gade feyton yo, kite kòmantè yo, m pa gen bouch, mwen pa gen mo pou m di nou mèsi avèk fan enkondisyonèl mwen yo, fan enkondisyonèl maryaj kontra. So, sou kisa mwen vin pale? Mwen wè anpil nan nou ap plenyen, nou di ke feyton an twò kout. E m pa ka mete feyton an souvan. M oblije mete l 2 fwa nan semèn nan. Rezon. Rezon se ke mwen pa jwenn ankourajman. Mwen pa vrèman jwenn ankourajman. Paske on grenn jou tounaj vrèman koute. E se on pakèt lòt moun ki ap travay ansanm avè m, se pa sèl mwen menm ki ap fè travay la. Devouman pa m pa devouman entèl. Devouman entèl pa devouman on lòt. Nou konprann sa m vle di nou an? Gen, kòman m te ka di sa? Gen moun ki pi pasyan ke on lòt. Mwen menm mwen gen dwa pasyan. Yon lòt pa pasyan. Ok? Pou l kontinye wout lan ansanm avèk nou. On lòt pa pasyan. Pou l kontinye wout lan ansanm avèk nou. On lòt gentan dekouraje. Si chak jou nou ap gade feyton an, nou menm nou ap fè efò. E sesi lè m di efò, nou travay trè di pou sa. Paske nou konn sòti lakay nou, nou fè tout jounen an nan lari, ok? Nou fè tout jounen an nan lari, malgre yo t ap di kidnaping, pa t kidnaping, nou pran le risk, nou sòti n al byen lwen pou n al fè tounaj. So, nan al nan tounaj, ou pa konnen ki malè k te ka rive nou, e sesi, nou monte machin, nou mache apye, ou pa janm konn kisa k te ka rive nou. Nou rantre zòn kote nou pa t dwe rantre, ok, pou n al fè tounaj, jis pou nou ka fè nou plezi. Men, pa gen ankourajman. Li pa resipwòk, sakrifis n ap fè a. Sakrifis yo pa resipwòk. So, etan done ke mwen te gentan pran kèk tek maryaj kontra mete an stòk, se sa k fè jiskaprezan nou ka ap gade maryaj kontra. Paske tek sa yo, yo te pran lontan. Epi m te pran kèk tek nan moman ki, paske okòmansman lè te fenk genyen kidnaping nan, sa te vrèman entimide nou pou nou te ale nan tounaj, men apre sa nou di, bon, n ap pran le risk pou nou pran rès epizòd. Ok, pou nou pran kèk rès epizòd. So, m panse ke apenn si m rete on epizòd maryaj kontra pou m mete nan jou yo la. Poko gen lòt. E nou konnen kòman kowonaviris lan ap vale teren, se sa ki ap fè le tour du monde la pou le moman. So, m pa wè li nesesè pou nou youn al pran on tèl risk pou nou al fè tounaj pandansetan nou pa jwenn ankourajman. Si nou te jwenn yon ankourajman, si nou te jwenn moun abòne, paske jiskaprezan la nou poko ka menm pase a 1000 abòne pandansetan nou sou 8 epizòd. So, si nou pa jwenn ankourajman, m pa wè rezon pou mwen menm mwen pran risk lan pou tèt pa m, ni pou m fè aktè yo pran risk lan, ki pa sèlman aktè, ki se tankou se frè m, ki se tankou se sè m, ki se fanmi m egalman, so m pa ka fè yo pran risk lan. Menm jan m renmen tèt mwen an, mwen renmen yo tou. So, m pa ka kite yo pran risk lan, m pa ka kite kameramann yo pran risk lan tou. Paske, mwen menm, oubyen Cynthia, oubyen Nelfresh, nou ka pa genyen e maladi an. Men nan deplase y ap deplase, y ap monte machin, y ap monte moto, y ap fwote ansanm avèk moun, ou pa konnen kisa ki ka rive. So, paske pa genyen yon mwayen dirèk pou yo ta deplase dirèkteman. E tout sa n ap fè yo la, se avèk fon nan pòch nou. E anplis, game nan tèlman genyen egoyis, paske, yo, paske ou mèt tande entèl se zanmi w, entèl se kolèg ou, entèl dis entèl dat. So, wi, m ta vle w rive vrèman vre, m ta vle w mete pwojè w yo deyò, m ta vle w dis, men, kou w kòmanse, e lè sa w ap wè pa gen yon moun ki te avè w vrèman, tout moun ki t ap ankouraje w, wi, m vle w kòmanse, m vle w dis, m vle w dat, m vle w se lòt bò, pa gen yon moun. E genyen, m pa konnen. M pa konnen. So, m pa ka di kisa l ye paske, ou konnen, moun enprevizib tout jan. Lè ou oze kòmsi ou ta di yo, enben, ban m yon ti kominote non. Yon bagay konsa. Yo pa di w non, non. Yo di w wi. Yo di w wi. Sa yo, moun sa yo, yo on ti jan manipile w, kòmsi sikolojikman palan. Yo di w wi. Kòmsi ou menm ou still kwè wi an, epi yo fè sanblan yo bliye, pandansetan yo pa fè l vre. Ou konprann? Yo di w wi. Genyen tou ki tou rete nan silans yo, ki pa di anyen. Genyen tou ki pito lèf tèt yo, yo pa di anyen. So, se konsa, game nan gen anpil egoyis, genyen ki reponn ou wi, sepandan, anyen pa janm fèt. So, se konsa bagay yo ye, se lè ou kòmanse ap fè yon seri de bagay pou wè moun ki te zanmi w, moun ki pa t zanmi w vrèman, moun ki te vle avanse avè w ak moun ki pa t vle avanse avè w, paske m vin swiv sa nan mond sa, kòmsi se lè moun nan li ka itilize w, se lè sa li zanmi w. Men di moman ke ou pa bay aksè pou yo itilize w, lè sa w ap wè vrè vizaj tout moun. So, m pa vini pou m poze sou sa, pou m pale de sa. So, m panse ke m rete yon sèl grenn epizòd maryaj kontra. Grenn epizòd maryaj kontra sa, m panse li ka mete ant demen oubyen aprè demen. Bon, m pa konnen ki lè n ap gade videyo an. Se konsa, grenn epizòd lan gen pou l mete nan semèn nan. E aprè grenn epizòd sa, m pa ka asire nou n ap ka jwenn lòt epizòd maryaj kontra jiskaske lòd retabli pou kowonaviris lan. So mwen fè videyo sa, se pou moun ki nan chanèl mwen yo espesyalman, moun ki toujou kòmante, moun ki toujou ap swiv yo, mwen fè videyo sa pa respè pou nou, e san nou menm mwen pa t ap mwen menm. San nou menm mwen pa t ap aktris Stella, m t ap jis Stella. Ok, pa t ap gen kòmsi de moun ki pou t ap ankouraje m san nou menm, anfen, m pa t ap rive kote m ye a la. Sòti depi nan Sandra, pase pouvwa zonbi, pase tandot, pou m rive la. So, guys, m ap di nou mèsi. M pa gen mo pou m di nou mèsi, men mwen byen pè ke aprè epizòd sa, nou poko ap jwenn jiskaske lòd la retabli. E m ap gade tout sa m ka fè, tout sa m ka fè, tout mwayen mwen ka kreye malgre tou pou mwen kòman m ap pran on de twa epizòd pou nou toujou, pou m mete. So, m ap di nou mèsi anpil. A la prochèn mes amours.